Paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit. Mwen santi m prèt pou m mouri. Amor! Ou konnen mwen, m kase pòch li, m pran tout sa k ladan l. Tout ti kòb mwa. Tout ti kòb mwa. Paske m bezwen yon bon telefòn nan men. M tèlman strese pou bay telefòn sa. Men m etidye, m pa ka etidye non. Kote kòb la, kote kòb la cheri, kote kòb la? Kòb la la talè. M strese cheri, m bezwen etidye sou telefòn nan, m pa kapab. Piga, ban m di w yon bagay, piga mwen m ap pran nan men Jera pou m pote ba ou, pou w pral pran l ba yon lòt fanm. Non cheri, bon ou konnen se sèl ou m genyen. Enben ok. M pran yon bon 4, 5000 reyal nan men l. 5000 reyal wi. Wi, ah nou pase, nou pase. M pote 2000 pou ou, 3000 lan, m kite l lakay ou. Wi, n ap jere sa, n ap jere sa. Enben ok cheri. Kilè w pran kòb la la a? Oh, jodi a, lè m te di w m ta pral bagay li an. Mezanmi. Ah cheri. Ann gade. Ou gen bagay nan men w wi la. Non, m ap jere sa. M pral achte yon bon telefòn cheri pou n pale. Men piga w gen lòt fanm sou li. Men pa kite misye manyen w non. Ban m di cheri. Pa kite l manyen w non. Si l pa manyen m kòm m pral fè gen machin nan. Konsa. Konsa pou l bo w, pa kite l bo w lan tèt bouch non. Enben w egare l ye. Bouch la e pou mwen l ye. Yon egare l ye. Enben, machin, e ban m di w yon bagay, e machin nan m di pral ban m nan, mwen m p ap pèdi machin nan. Men ou pa ka al kite l al choufonnen w tou non. Wi, men fò m ba l yon bagay cheri pou l ban m machin nan. M pa fin renmen bagay la non. Enben, epi w renmen lajan, w renmen bèl tenis. Jere, jere lapawòl, di l toutan l pa ba w machin nan, ou p ap ba l bagay la, depi w pran machin nan nou jete nou. E vre? Ou konprann? Enben ok, depi w pale. Di toutan l pa ba w machin nan, ou p ap ba l bagay la. Pou n a jalou w ap fè. Pou n mawozo sot jis nan fon kochon lòt bò monchè, n ap jere sa. Li sanble ak sa vre wi cheri. N ap jere sa, n ap jere sa. Ti mwa travay li ban m 5000 wi. 5000. M pa kite anyen pou li pou ti boutik li a. Ou pa t tande talè a lè nèg yo t ap pale a? Yo di wi, pa gen fanm ki ka okipe yo, fanm yo pa gen kòb. M di mwen pa m nan mwen men li k ap jere m. Wi ou gon grenn. Depi w renmen nonm ou fò jere l. Zanmi cheri. Oblije wi sèm nan se sa nou sot fè. Se kijan fè nou te fè yo. San sa m pa t ap ka enskri nan lekòl la pou m ka al etidye. Ou konprann? Si nou okipe solèy Brezil, nou poko sòti depi solèy a retire. Lè pyès yo enpòtan sèm. Konprann? Ok, m konprann ou. Se sa k fè m oblije sòti menm lè solèy la cho. Ban ale non sè, menm lè solèy la cho. Fò n ankouraje pou nou devan chimen travay. Oh cheri afiche. Cheri aprè 2 zan sa w renmen? Aprè 2 zan m ta renmen m ap viv nan kay avè w, pou n gen bebe, pou n fonde yon fwaye. Oh cheri e lekòl mwen an? Lekòl? Cheri gen lè w rive yon nivo la w ap oblije fè yon chwa ant pou al fè yon fanmi avè m oubyen pou kontinye al lekòl ou. Ban m di w yon bagay. Ou wè, imajine w, m pa fin lekòl, m pa gen yon diplòm nan men m, annapre ou pral di zanmi w yo sa, zanmi w yo pral di konsa ou gon fanm nan men w, li pa menm konn anyen, li pa konn anyen nan lekòl. Non cheri pa gen anyen a wè nan sa. M vle pou m al fè yon fanmi avè w pa gen afè zanmi paske m gentan deside m renmen madanm mwen ou renmen m n ap oblije n pral viv ansanm. Non, li pap posib cheri. Kòman l fè pap posib? Sa vle di ou renmen lekòl la pase m la? M pa di m renmen lekòl la pase w. Non, kanpe, ou kòmanse gate san m la. Non cheri. Imajine w fòk mwen menm m gon bagay nan men m. Lè w al travay mwen m pral ret lakay la m pral ata gaz mwen menm. Non, pa gon kesyon ata gaz. Dayè, m deja ap travay deja. M ap just fè tout bagay. Li pap posib cheri. Wi fòl posib. Non cheri li pap posib. Non, tout la sent jounen nan ti zòrèy mwen son afè lekòl, lekòl, lekòl. Non, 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 non. E mwen kap deside. Non cheri, mwen di konsa lekòl la, mwen menm fòk mwen fini, fòk mwen gon diplòm nan menm. Mwen pa ka ba lekòl plis priyorite pase m. An men si m pa fin lekòl la ou pral fè vi w? Pa di m ou gen mennaj Ayiti. Se bon wi. Non frè m pa nan bagay sa yo. Ou pa kite mennaj? Men m byen kontan ou pa fè fo pa chè. Ou konnen frè w renmen w, li pa dakò nan bagay sa yo, fò w fin etid ou, e mesye pou okenn vakabon pa gen dwa avè w. Wi wi m konprann sa. Just kòm ou wè m gate anpil kòb pou m antre isit sèm. Sa m ka di w, evite jèn gason yo nan lari a. Menm lè w wè y ap vin ba w bèl pawòl, di w yo pa gen madanm, yo pa gen pitit, men e manti y ap bay e sou blòf. Se lè w fin avè yo, e lè yo pral aprann, ou pral aprann plis de yo. Apre la w ap santi la pa plas ou. Konsèy m pote pou ou sè m. Ou konnen se yon moun m p ap renmen mal pou ou. E byen m ap renmen pou sè m. Envite yo. Anpi, pa ba yo bò sou paske m jalou sè m. Konn sa. Depi lontan, m konn sa frè m. E vre sè m. Men, pa enkyete w. M panse tout bagay prale byen. Sa w p ap fè w fache. M kwè nan ou. Dakò frè m. Ok sè m. E m ap pwofite di w mèsi pou tout sa w fè, paske bagay yo pa dous Ayiti, ou chwazi fè m vin isi. M vrèman apresye sa, sa montre m ke w renmen sè w. M pa gen demi pwa, sè, kòman w panse keseswa kote m ta sipoze ye, m pral bliye w? Wi, apre manmi m, ou se ou. Se poutèt sa m ap toujou bat pou m fè tout sa k posib pou ou. Ou pa ta menm jan avè m paske gen opòtinite ke ou gen chans pou jwenn si w pa kite jenn gason yo pran tèt ou. Gen anpil chans ou gen pou jwenn ke mwen m pap janm genyen nan vi m. Paske ou menm chans pou ou, ou fè etid ou, ou manke kèlke klas pou fini. Mwen m pat jwenn chans sa. Se poutèt sa m ta renmen kontinye lekòl la avè w, pou fini anpi pou travay sou pwofesyon w. Anpi, ou pral wè kòman bagay yo pral byen vini pou ou, paske mwen menm wè la, malgre m pa t fè yon gwo klas, se oksilyè pwodiksyon m ap travay. Si se renmen ou pa renmen m, pito mete m alèz ou just di m sa. An avèk etid mwen m pral fè paran m wont, li ap peye tout inivèsite sa yo, li pral peye lekòl pou mwen, ou panse mwen m pral deside yo? Non, èske avèk lekòl la ou pral fè vi w la, e sa m vle konnen men menm mete m alèz. Non, pito mete m alèz. Non, m pa pral fè vi m avèk lekòl la, men fòk mwen fini, ok? Cheri m pa dakò bagay sa, mwen just vle pou n al viv ansanm, pwen, ok? Ou oblije tande m cheri. Non. Imajine w cheri, yon bèl ti pitit tankou w, se vre m konnen, men ou gentan rive nan yon klas, dayè, ou gentan gen yon nivo avanse, ou ka viv, nou pral fè vi n. Non, rèv mwen se pou m fini, pou m gen etid mwen, pou m fini, pou m gen diplòm mwen nan men m, pou m al travay. Ebyen, m retounen sou sa ankò. Devan kay moun, de kay moun, fè sèvant, non. M ap travay oksilyè pou di m ap fè nevèdtan travay. Men a ou menm si w pran tèt ou pou fin etid ou pou antre sou pwofesyon, ou pral travay katrèdtan, senkèdtan pa jou. Ke k ap bon pou ou sè m. Se sa yo m vle pou sè m. Dakò frè m. Ok sè m. Mèsi anpil. Men sè ou konnen lè m pral rive m pral travay wi sè. Dakò frè m. Nenpòt bagay rele m nan telefòn. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò sè. Dakò. Sè. Frè m. M sòti wi. Ebyen ok. Dakò frè m. Pòte w byen. Ok sè, rele m wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Si w pral viv avè m, m pral oblije peye sèvant pou w fè tout bagay cheri. Men tout zanmi m te avè yo gentan gen fwaye, yo gentan gen pitit. Imajine w, m santi m nan ban dèyè a nèt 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 nèt. Non, li pa lojik cheri, men fò m fè fwaye m cheri, silteplè w ka eseye konprann mwen. Ban m di w yon bagay, ou wè yo menm yo tout fin, yo gen pitit yo, pa vre? Kisa yo ye? Kote y ap travay? Hey, gen nan bon djòb cheri. Sa pa vle di si w fè yon pitit pou lavi w fini pou sa. Sa pa vle di si w al viv avè m lavi w fini pou sa cheri. Please, konprann mwen bebe. Anben ban m di w yon bagay, mwen menm fòk mwen fini etid mwen pou m fè yon timoun pou li nan nivo pou l sipoze ye, tout sa l mande m pou m ka ba li. Ok, m pa pral fè yon timoun epi pou mwen menm pou m chita la se ou tout tan ki pou ap ba li. Imajine w cheri, ou pè filozofi? Anpil Ayisyen yo fini lekòl, bay tout tan yo al nan inivèsite, men sa y ap fè? Anyen! Just al depoze CV yo mande pou yo gen 50 ane, 20 ane tan esperyans pou yo jwenn yon djòb. Sa e istwa Ayiti w ap eksplike m. Men pa gen istwa Ayiti, se toujou menm bagay la cheri. M pa viv Ayiti kounye a. Non, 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 e toujou menm bagay la. M nan yon peyi kounye a la, depi m fini lekòl mwen, m parèt yon kote avèk diplòm mwen, kareman m ap jwenn travay. Ebyen ok, m ale ant lekòl la ou pral fè yon chwa ant mwen menm avè m, pase menm tout chwa men pou m al viv avè w. M ap mete l sou jouda. Sou jouda. Mete l sou jouda. Si w panse m ap fè l an kachèt. Baby, mete l sou jouda. Mwen genlè fatige. Non, m pa fatige. Pa di m ou genlè fatige la. Non, m pa fatige. Ebyen, ok, dakò. Fè non. Sa se klè. Gad yon peyi! M sezi wi, peyi a vrèman bèl. Domaj frè m poko gen tan pou l mache avè m, men m gentan vrèman satisfè wi. Tout bagay isi fèt avèk lòd, menm pyès w al fè fòk e nan fil pou kanpe, ou wè tout blan yo kanpe sou liy, youn ap tann lòt. Bagay. Ay, se ata Ayiti lè bourade yo t ap bourade w pou yo pase devan oubyen yo bay yon kòb anba pou yo pase avè w. Chè l fè cho. Mwen al chanje rad sou mwen. Enben, mwen m ap fè lakay mwen. M pase yon ti fra wouj nan bouch mwen, m vin gade kèlke moun k ap pase, m vin gade machin. A, Jera. Pale m de pitit mwen, tande pale m de pitit fi mwen, Chanèl, dakò? Avèk Jera w la. Bon, si l pa, bon. M pa konnen, m pa konnen, m pa konn kote l ale, m pou kont mwen mwen ye la. M a rele w aprè tande, dakò? E pa m mande w ak kiyès w ap, e pa m ap pale ansanm avè w se nan telefòn ou rete. Paske se telefòn nan ki ka ban m tout sa m bezwen an. Telefòn nan ki ka ba w tout sa mwen bezwen? Paske ou pa sou bò m. M pa sou bò w? Non. Bon, ak kiyès w ap pale la? Oh, telefòn mwen pou mwen. Ou pa ka di m ak kiyès m ap pale. M sou Facebook, m ap gade. Non, pafwa m konn rive lakay la, lè m rive se nan lakay la m jwenn ou kounye a yon telefòn nan men w vin chita. Ande, tout bagay chanje, ou pa wè Facebook te chanje On nèg w ap tann la oubyen? Ban m wè, ban m wè ak kiyès w ap pale la. Telefòn mwen pou mwen. Ban m wè ak kiyès w ap pale la, Micah. Kisa w pral wè a? Kòman kisa m ap wè a? Ban m leve la, m ale. Eh, ou, telefòn nan m di w w ap bay. Ban m wè. Ou vle m kraze telefòn nan? Oh, oh. Oh, oh, m di w fout ban m telefòn nan w ap bay. Etire kòd la sou li. M p ap retire kòd la. Etire kòd la sou li, Micah. W ap fouye l, fouye l. W ap kraze li, w ap kraze l. Bon, m pran l, tande. M pran l. M ap fòmate l, m etire kle a sou li. Se jalou li anvi fè m la? Ou t ap ri. Li kòmanse bay wi. Bon, m konn rive lakay la m jwenn li. Kounya la, l ap met sandal, sandal a fil. Ap pase fa nan bouch li, kounya men li pran telefòn li, li chita toup toup nan telefòn, m pa. Bon, si toutfwa m fòmate telefòn nan, m ap pèdi tout sa ki sou li yo. Manzè kòmanse bay. Antouka, de tout fason, avè li a m pwale. Chérie! Oi amor! Ou poko fini? M prèske wi. Ou konnen m ap aranje m pou ou, m ap vini. Ah, ou prèske fini? Wi. Ebyen ok, dakò. Pran 5 minit avan w al kòche l. E jan bagay yo ye la. Yon nonm ou vin bay moun sa yo sèvis, fò w met yon lòt moun sou ou. Fò w met yon lòt moun sou ou. Gentan mache nan sanm. Chofe. Bon, jere m byen, m kwè nan ou. Ah. Ah. Chérie. M fini, m fini. Ou fini? Ok. Mon chéri. Amor. Ou wè m mize anpil? Ah. Pa dat m ap tann ou la chérie. Sa k ap fè anndan? Sa twò ba ou? Sa k gen la? M anfòm chérie, m anfòm. Dòmi? Pa dat m ap tann tan sa avè m. Pou jou sa te rive. Mimi se nan wout vre wi. Mwen ap pot bon nouvèl. Ok. Yo dakò fò chak jan m rive. Ah chérie, chérie koze w. Chérie koze w. Shit. Oh Patrick, sa k ap fèt mennen? W ap mache w ap pale pou kont ou men. Sa k fèt? Sa k fèt? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm men. Kòman pwoblèm nan men? Èske w pa chonje ti fanm mwen an men? Kòman? Ti fanm mwen an monchè w ap kòm. Ah! Men kiyès ladan yo? Widlove. Kòm konnen w pa gwosè. Ah ok ok ok, m wè kiyès w ap di. Yeah, sa k pase? Fanm nan konnen mwen renmen l anpil, m ap envesti nan li. M pa ka ap envesti nan yon fi. Fi a e de lekòl, lekòl, lekòl l ap pale m chak jou. Men bon m di w menn, afè de kesyon de afè lekòl l ap pale a, m ka konprann ke se vre li ka gen, li dwe gen yon ti tan pou ou tou. Men wè nan afè de lekòl l ap pale w la, se yon bon bagay l ap di w. Paske si toutfwa ou pa. Kòman sa freo, kòman sa? Men ban m di w, si toutfwa ou renmen moun nan, si w renmen moun nan, ou renmen l vre, ou dwe ba l ankourajman nan sa l ap fè a. Sitou se afè etid l ap pale w, ou wè sa m di w la. Pa bliye, si toutfwa ou deside al viv avè l nan yon kay kounya, li ta rete, li ta leve, li deside l al viv avè w, kon w rive ou pral nan afè bagay, lè w gade ou pral gen pitit, li pral pèdi, li pral pèdi rèv li, li gen dwa pa ka reyalize rèv lan. Sè, m te pral lekòl la jodi a? M ta prale cheri, amenajman m te, yon pakèt diskisyon l ap pede fè ansanm avè m, gade w fè m bliye salye w. Ah. Pil pale l ap fè avè m wi cheri. Sa k gen konsa? Ah m te pil bagay m te li prè pou l marye, pou l fè bagay la mele nan men m sè m oblije di mwen lekòl la m vle. Wi sè sa m ka di w, pran tèt ou al lekòl la pou wè si w ka antre nan inivèsite a. Kounye a la dènye klas la m rete a la, ou pa ou kite pou al marye la pou al nan plase m pa konnen si se maryaj w ap fè a la pou kite lekòl la non. Sèl konsèy m ka ba ou, degaje w pou fini lekòl la pou fè bagay sa. Ki bagay maryaj sa w ap pale la? Wi, oh tout zanmi m yo gentan fè pitit sesi se lòt. Bon, m oblije mande si mwen m pral fè ata gaz, si m pral marye kounye a bon lekòl mwen m poko ka fini. Mwen seri m apre ou, sèlman pran tèt ou. Enben ok cheri, nou fini anreta ann ale. Sèlman si m anreta jodi a se ou k koz wi ann ale. Ok sè m pa gen pwoblèm, dakò. Ya. Ebyen, sa vle di freo, m sipoze asepte avè l? Asepte avè l, kite l tèmine etid li, aprè, si toutfwa l tèmine etid li ou wè l pa deside pou l al viv avè w, wè sa m di w lan, men ou dwe ba l ankourajman nan afè etid li pou l kontinye etid li. Sa vle di si m byen konprann, m sipoze asepte avèk fi a pou m kite l fini avèk etid li an aprè pou l al pran 5 an ou 4 an nan inivèsite. Ebyen, ki sa m pral fè vi m freo? Nan renmen gen sakrifis frè. Wè sa m di w lan? Ebyen, pa gen pwoblèm non freo. Non, lè fini Lè fini ankò, gon bagay ankò menn. Maji a e nan ou menm li ye, ou pa bezwen al fè maji lakay bòkò pou yon fanm. Sa depan de jan ou viv avè l la. Serye. Ebyen one love freo. Shit! Mesye ooh ou wè lè yon nèg gen zanmi nan lavi sa, li bon wi. Uhmm li bon. Sa Osner di m yon bon bagay misye fè m wè la wi. Si m renmen fi a, men fò m ka kite l fini avèk etid li. Lè l fini avèk etid li, l aprann yon bagay, ou konnen m ap gen yon pi bon vi. E pa manti non, sa Osner di m nan, fò m pran konsèy Osner a. Bon m pral eseye jwenn avèk, m eseye ranje sa avè l. Nou pa kwaze non menn, nou pa kwaze. Nou pa wè, bri isit gentan. Bri isit pa gentan menn. Blan pran tout tan nan men nou. Ah epi prèske pou granmesi frè m, on dola moute wo pipi frè. Tèt chaje, tèt chaje. Monchè mwen m k ap di w sa la, m gen yon ti fanm. Ti fanm mennaj ansanm avèy la. Mwen se sak fèm pa fin dekouraje nèt pa bò isit. Antoulèka konsèy map ba ou, ou genlè pa jwe avèk yo, konsèy map ba ou lè w jwe yon sèl, lè w jwe nan, lè w jwe ou jwe nan yon sèl tèren li toujou pi bon. Se konsèy map ba ou baz. Li toujou pi bon, men lè w gon fi, ou pa wè sa Izolan di w papa, depi w gen 5 an nan yon kay avèk yon fi, lanmou an tounen frè ak sè. Moun nan pa vrèman gen yon bon lanmou. Non, sa pral depan de ou menm wi, pa pral depan de fi a non. Sa pral depan de jan w jere lanmou an baz. Konsèy map ba ou, M sispèk depi semèn pase tèt ou cho, ou anlè, ou genlè jwe tout nan tout tèren. Donk bagay yo e pa konsa yo ye non. M byen di w m damou. Èske ou rekonèt fi a fanm nan m mennen avè l la? Donk m pa rekonèt li men konsèy m ka ba ou menn, jere yon sèl moun. Men foto, men foto. Mwen se avè fanm sa m gen pou m marye. Avèk fanm sa w gen pou marye a? Mennaj ou a? Yeah. Bèl moun wi, bèl moun, bèl moun. Bon bagay nèt. Pou m ta pataje w. Ah. Ou renmen sa? Oh, chérie. Lè m avè w m santi m byen. E ou pa ka ouvè zye w. Ya pa ka ouvè chérie. Ya pa ka ouvè. Nou pral nan batay wi la. Nou pral batay. Ou pare? M te vle sa lontan. Ou pare? Nou pral goumen. Nou pap met san. E? Gen lè w te vle sa tou wi. Mwen vle fè w konnen w abite nan fon kè m. Ou pa bezwen paspò pou travèse fwontyè m. Ou montre m fè lanmou baby lè m kwaze w. Jan ou dous pou mwen, mwen pap ka kite w. Ay, m santi m satisfè anpil. Premye fwa. Men m poko fini, ma chérie. Ah, ben w ap touye m ankò. Men kounya m di. Non, men bon. An nou pran ti tan. An nou dyòl ou t ap fè, yon se di w pral tiye m sa. Ah, you know, ou pran devan. Kite m fini, ma chérie. Non, ou pran devan. Pita n ap fè non. Pita, yon ti bout, m pral fè yon ti beny nan rebalans ankò. Wi, wi. Ou vini goute. Ban m eseye rele. Pase, m pa ba w manti. M pa ba w manti. Fanm sa pran tèt mwen nèt. Konprann? Konsèy m ap ba ou, tou nouvo toujou tou dous. Konprann? Sa se pawòl detraktè lè yo di w konsa ke madan marye fanm deyò pi dous. E pa vre tande, pa gen fanm ki pa dous. Eskize, ban m fè yon rele, ban m fè yon rele. Tande. Kòman cheri ap rele w la cheri? Enben cheri, li te rele mwen m pa Wi men fò w limite Jera tou wi nan afè rele w sa. Si w avè m tou li pa gen dwa rele w. Men fò li pa konnen cheri. Li pa konnen si m gen yon lòt nèg. Wi men cheri si w konnen w avè m ou mèt fèmen telefòn nan. Depi w avè m fèmen telefòn nan pa fè m byen. Epi ban m di w bi. Ke se kòb li t ap ba ou. Enben w pa bezwen kòb ankò? M bezwen oh cheri ou mande si m pa bezwen kòb. Ebyen mwen m p ap rate kou sa non. Sitou m gon machin misye gen pou l achte pou mwen. Ou pran machin nan? Yep. Depi n fin pran machin sa a mwen m p ap ret nan vil la non cheri. Ah bon. Ebyen m wè l rele m fò m pran l la. M mèt pa avè l la. Pa pran l aprè cheri. Non fò m ta pran l kounya kòm m fè konnen se pa yon ti kòb l ap ban mwen. Ok pran l. Hello. Alo. Wi cheri kòman w ye ou anfòm? Non e pa pou yè non so m te jis rele w kòm m anvi tande vwa w lè n ap. Epi nan yon bagay wi la m nan yon bagay m pap ka vini kote w jodi a. Non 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 ou konnen m pap twonpe w cheri. Ou konnen m pap twonpe w. Ah ok ou te pote yon ti kòb pou mwen. Ahan evre Kisa wap fè la menm? Ok pridan. Ok Ebyen m ale wi N ap wè demen. Ebyen dakò. Ebyen kòm ou di m ba ou okipe ou mèt jete apèl la. Ahan. Non, mèt jete apèl la si tout fwa ou okipe. Ebyen ok cheri, bizou. Dakò. Ebyen koupe non, ou mèt koupe l wi. Ou mèt koupe l kòm se ou ki te rele m. Ou va vle koupe? Ebyen m ap koupe. Li jete apèl la. Li okipe. Antoulèka baz, e fanm nan ou rele l kounye a la, m wè se yon bèl fanm li ye. Paske bèl fanm se mango mi, tout moun wè l, tout moun ap voye dèyè l. Pa gen anyen ki di w e si fanm sa avè w li sèlman, ou kite fwaye w, kite moun ou. Monchè, ou wè lavi a, ou wè lavi a, fò w eseye pou tout moun wè w eseye, ou te eseye sa pa t mache men kanmenm. Eseye lè w pa gen nan men w, men ou gentan gen nan men w baz. Eseye a pa gen sans li la. M pap ba w manti frè m, sa deja. M sispèk ou damou, m sispèk ou damou. Depi w damou ou pèdi bon sans ou. Ebyen si tout fwa ou wè yon nèg gen fanm sa nan men w ou pa damou frè. Mwen mwen m tap damou tou wi, men a kontwòl. A kontwòl? A kontwòl, paske m gentan gon liy map swiv. Sa vle di ou pa tap damou tout bon? M tap damou, m pa tap damou tout bon monchè, m pa tap damou a 100 mil alè monchè. Men e si fanm lakay la pa baw love? Li pa baw love men gon jan pou jere l baz. Tout sa w gen nan men w e li menm pou jere, pou kobe l, pou fè l vin dwat wi. Monchè, sa w di a, sa w di a gen plas li wi. Men kote m rive la m pap tounen dèyè menm ankò frè. Men konsèy m te ka ba ou, pa tounen dèyè a, konsekans lan pi dèyè, pa gen anyen bèl fanm sa baz. Pa gen anyen ki di w se fanm ou li ye sèlman. M pap regrèt yo, m pap regrèt. Ou pap regrèt? M pap regrèt, ann ale non. Machin nan pral tonbe. Wi. Kisa cheri? Ah n ap tou ale kanmenm. Ah fò m ba w de gri wi pou bay machin nan. De gri ankò. Pou ka konprann machin nan. Non, m pa bezwen.